Elle attend sous la lumière faible, son cœur lourd, son désir instable. Lui, il regarde un mur sans visage, refusant son souffle aux doux ravages. Dans l'autre maison éclatent les cris. Sous sa force, elle endure ses nuits. Elle détourne des yeux, serrant ses rêves. L'amour brutal, la vie qui se crève. Deux cœurs s'abîmant dans l'incompréhension. Une tendresse manque l'autre sans raison. Quand aimer se perd dans des contrées sombres, les âmes pleurent et les jours s'encombrent. Est-ce un choix ou le poids du silence ? Quand les draps deviennent une violence, l'une cherche douceur, l'autre délivrance. Amour étranger brisé par l'absence. Elle demande. M kòmanse enpasyan wi. Èske w kwè enspektè ap vini vrèman? Wi, l ap vini ma chérie. Ou toujou cho menm. L ap vini, l ap vini. M kanpe twòp, m kanpe twòp. Dayè m grangou, m pa menm gentan manje. Wè men, ou la w plenyen, bon men l gentan ap vini. Dosye la. Oui. Oui, j'avais eu une entrevue avec le Premier ministre. On a discuté pas mal de choses sur les différents types d'assassinats qui ont eu lieu durant le mois de mars et avril 2025. On va voir quand même dans quelle mesure on va augmenter l'effectif des policiers au sein des commissariats. Je vais quand même communiquer avec le commissaire du gouvernement de Mirebalais afin de prendre les décisions qui s'imposent. D'accord. Ok, ciao. D'accord. Yeah. Merci. D'accord. Ok. Ah, m di w mèsi paske m wè m rele w la e ke ou jwenn mwen vrèman. Byen ke nou gentan fè yon pakèt tan la, men mwen konnen zanmi m nan, li gentan enpasyan. Men kanmenm, m kontan. Ok. Rezon ki fè ke m fè w vin la, se paske m te touye maten an. Ok. M te vle di w yon bagay. M sonje mwen t ap pale ansanm avèk Mike yon jou, pi pandan nou chita n ap pale, se konsa te gen yon jenòm ki te pase devan l e ke li te di m ke jenòm sa te menase l lanmò. Ok. Anfèt, pandan ke mwen te ansanm avèk zanmi mwen an lakay la, mwen te fin vire a, mwen te ap reflechi, mwen te ap pale sou sa, epi sa te vin nan tèt mwen, epi m te di, m panse se t ap yon bon ide pou m ta mete l sou kou, epi m te di l wi, n ap tou fè sa la, si toutfwa ou gen nimewo l, an nou tou rele l epi an nou wè. Alò, ki non moun ki te fè Mike menas la? Anfèt, li pa t ban m non l, m pa konnen, m pa konn moun nan. Men ou gon ide de kote li abite, de zòn, ou dimwens ou ka dekri m moun nan? Bon, m panse ke l pa rete twò lwen nou, paske kote m te ye a, m kapab di se menm zòn li te ye a tou. M panse si toutfwa n ale nan zòn nan, nou fè, m pa konnen, si nou ta mande moun ki li, si nou pa jwenn li, m pa konnen, m pa konnen. Men sèlman li te di m ke li se chak ke M pa raple m. Fòk, m pa konnen, fòk, m pa konnen si ansanm avè w pou m ta. M ta fè sa. Pa di anyen. Sa w gen la? Ou se kon moun ki te. Talè, kisa? Pou n pale? Wi, sou sijè ke nou t ap pale lakay la, èske w pa di anyen sou sa paske. Oh wi, nou la, wi. Ok. Alò, nou t ap pale ansanm, gon bagay. Li pwofite. Ok, wi, m te di tout sa yo deja. M jis di w, èske w pa gen anyen w ap ajoute Men poukisa w koupe pawòl nan bouch mwen la? M ap pale. M santi ke w pa nan nòmal ou la. Sa k pase w la? M pa nan nòmal mwen, se pale m ap pale. Ok, wi, ok. M ap tann. Wè, kounye a m di fò l rejwenn ou epi. Eskize, wi, eskize, wi. Wi, alo, mesye le prezidan. Alo, wi. Oui, je suis là. À propos de... Oh, oui, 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 oui. Ah oui, l'assassinat du... Oui, oui. Ce dossier est un petit peu compliqué parce que on a constaté pas mal de noms qui fait la une. Bon, ok. Tout à fait, monsieur le président. Ouais, ouais. Yeah. Bon, comme vous le savez bien déjà, je suis l'un des patriotes haïtiens qui travaille toujours au mieux-être de notre chère Haïti. Bien sûr, bien sûr, je travaille toujours pour le bien-être de chaque Haïtien. Merci le président. Ok, mwen fin, ok, ban m, ban m. Talè, ban m di w yon bagay. A ti fi sa? Men, ok. A ti fi sa, cheri. Ok, mèt pale, cheri. M panse pou pwochèn rankont lan, sèlman pa, n ap pataje, wè sa m di w la, wi, n ap pataje nimewo, epi lè w ap vini, m pa konnen. Si w pa wè l, si w wè l, alò, ou wè sa m di w la. Wi, menm non, menm non, egzakteman. Ok, ban m di w. Ban m fin konkli kounya. Bon, m pa konnen kòman n ap fè sa, èske n ap pran randevou pou nou fè rechèch lan? Wi, se randevou pou nou pran. Egzakteman. Men, misye, m kwè ke l fè jaden konsa. M panse si n al nan zòn nan, nou mande abitan yo. Epi fò m ti eskize tou, wi, men jenòm lan sou wè tèt li. Ta sanble li menm ki fè bagay la. Ou gentan wè se li. Bon, mwen m pa ka di se li, men imedyatman. Mwen menm, tèt li, fason l montre ke li ka fè l, fason l montre l ka fè l. E jenòm. Antouka, mwen m pa ka di sa, m poko ka akize l, men li te menase m avèk lanmò e bon. Ok, mèsi anpil pou enfòmasyon yo. Une chose est sûre, nou pral travay, n ap fè tout sa k posib pou nou chèche les informations, pou nou wè ki moun ki gen tò, moun ke nou kapab tande, paske se pa sèlman nou menm nou tande, lapolis nasyonal, etanke enspektè, mwen la pou m mennen ankèt mwen, pou m rankontre tout moun ke m sipoze rankontre, epi pou mwen achemine dosye a bay DCPJ, pou yo ale nan asiz kriminèl, pou yo kapab wè de kwa il en est, e ke pou nou finalize avèk pwosesis dankèt sa a, pou ke moun ki koupab lan rive pran santans ki pou li an, si toutfwa sa ki prezante bay gran piblik lan, se sa li ta ye. Bondye. Ouf, pa nou traka pou mwen. Bon, kòm m met enspektè a sou kou, m panse tout bagay ap jere. Wi, matant, e bon, m kontan wi. Sa pitit mwen. Sa pa mal non. Sa k pa mal la wi. Bebe. Sa w jenòm nan? Ou menm, m konnen w wi. Men m konnen w wi manman. Sa w konnen an? A vle di, m pa ka. Kounya la w gentan damou l la. M pa damou l, sèlman m di w li pa mal. Bon, ou menm, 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 sa nou gen, nou menm Ayisyen nou gen pwoblèm sa. Lè yo bay verite, anben yo bay verite. Ok, kounya la, kòman w wè l la? Ti gason pa mal. Bèl ti gason, l konn pale. Ay, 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 gentan wè nan langaj ti gason. Men li pale. Wi. Kounya la, m pa bezwen wè la, ou gentan. Gentan kisa? Antouka, ou genlè resi jwenn yon moun. M pa di w sa pou renmen non, m sèlman di w li pa mal. Ok. Se li pa mal. Ebyen ok, mwen m konnen w konnen mwen m abitye avè w, m leve avè w. M konnen w trè byen. Kisa w konnen m la? Fè moun pou mwen non, anben. Pitit mwen, tristès la pa papa mwen k desann.